Bonswa tout moun, mwen se Jocelyn Jean Louis, ti nèg Lèzanglè a depatman Sid. Mwen gen yon mesaj m ap pote pou chak grenn Ayisyen ki ap viv nan 10 depatman peyi Dayiti. Kisa l ye? Se kesyon de pandemi kowona viris. Se yon maladi ki trè kontajye, se yon maladi ki atrapan. Men si n ap swiv konsèy ijèn Leta santral la mete an plas pou nou, ki se lave men nou, evite bay akolad ansanm avèk moun, evite bay lamen, evite rankontre ansanm avèk 10, 15 moun, evite ale legliz, se chita lakay nou. Menm si nou konnen ke Leta santral la li menm, yo pa kreye lopital pou nou, yo pa kreye dispansè pou nou, nou pa menm gen sant karantèn menm jan y ap di nan radyo, nan televizyon. Men si nou swiv kesyon ijèn yo, na va sove Ayiti. Pa di ke kowonaviris la li pa egziste wi, li la nou wè sa l ap fè an Itali, nou wè sa l ap fè an Espay. Men si nou swiv konsèy ijèn yo, na va sove Ayiti. E men nan men, na va gen yon Ayiti pou demen. Se Jocelyn, Ti Nèg Okay. Yi leen dig laay te gën a moytu ndax fagaru moo gën faju.